Dam sa a, li rele Nawomi. Li s on manman ki sitirèz anpil, anpil, anpil. Ebyen, ti gason sa a, se pitit li. Li te vin achte nan yon boutik avèk li. Ebyen, ti gason an t ap mache gade bagay yo. Nan mache gade, li te vòlè yon ti sachè chiko. E se konsa manman an t ap achte, manman an te fin achte, yo te fin vann manman an. Ebyen, misye te sere ti chiko a dèyè do l, yon fason pou mèt biznis lan pa t wè si l te vòlè chiko a. Men mèt biznis lan li menm li se yon moun ki trè trè aktif, l ap gade reyaksyon an de prè e de lwen. Ebyen manman an te fin peye, yo te vire pou y ale, ebyen misye te sere chiko a dèyè do l. Ebyen mèt biznis lan li menm ki wè reyaksyon an, pou li menm sa pa anyen, men li di non, te m eseye rele manman an pou m fè manman an konnen kisa ti pitit la fè. E se pandan moun yo prale, epi l te rele manman an, li di manman an konsa, Ekskize m wi, men ti pitit ou a fè yon bagay ke m vrèman pa apresye. E l di kisa l ye? Li di ti pitit ou a pran yon chiko wi. Epi ti pitit la kouri pase chiko a nan men manman an, epi manman an di non, pitit mwen l pa pran chiko. E vrèman vre mesye a di, Enben oke, ekskize m, mwen vrèman dezole madam. E se konsa mesye a te vire l ale. Epi manman an te vin fache sou li, li di, Sa w fè la a? Apa w pran chiko moun yo? Li di, men manman l pa anyen. Manman di, si w te bezwen l, se pou w te di m sa. Li di, men manman l pa anyen. E konsa vre, manman an te pase trè sou sa. Ebyen, kèlke tan aprè, misye vin gwo gwo jèn gason. Men, misye pa enspire papa konfyans ditou ditou. Misye toujou sou aktivite. Li toujou sou aktivite, li renmen lajan. Li anbisye, men papa li menm toujou ap pale trè trè di avèk li. Men manman li menm, manman toujou fache. Manman toujou fè kwè ke pitit li s on bon pitit li ye, tout sa pitit la fè se sa, tout sa pitit la di se sa. Men, li pa janm dakò lè papa ap pale di avèk pitit la. Paske li menm, li di w pitit li pa sesi, pitit li pa sela. E se konsa tou, mari a di cheri, eseye konnen ki pitit ou gen nan men w. Depi lè pitit lan piti, ou gentan konnen kisa li ye. Ebyen, manman li menm, li pa t pran, li pa t ka tande, li pa t ka wè ke pitit li s on move moun. Tout sa pitit lan fè, se te bon pou li. Nan demen si Dye ve, mari a t ap sòti. Ebyen, avan l te sòti, li te kite kòb pou madanm nan fè manje e l te kite kòb pou madanm nan te peye kay avèk pou l te peye kouran. Ebyen, vrèman vre, li pran ti lajan l, li mete l nan bous li, epi li sere ti lajan l. Men l bliye si l gon ti vòlè nan kay la. Li bliye si l gon ti sanzave, li te sipoze sere bous lan byen lwen. Ebyen, se konsa li gon ti kabecha k ap pran l, paske li se yon moun ki fè anpil travay, li vrèman fatige. Ebyen, se konsa, pandan l t ap dòmi konsa, pitit gason l nan li menm, m pa konnen ki kote l ta prale, lè l voye zye li jwenn manman l ap dòmi, ebyen, li te pwofite pou l te rale bous la nan men manman l, pou l te pran lajan an. E nou kapab wè ki aksyon misye ap fè. Ou menm ki gen pitit w ap leve, pa janm tolere, menm si l ta pran yon goud yon moun, se fè l remèt li. Paske twòp tolerans gate timoun. Imajine nou, timoun nan ap vòlè depi lè l piti. Ebyen, si tout sa l te fè depi nan piti, ou pa t janm di l anyen, lè l vin gran, li ap kontinye fè l, paske li ap konnen l bon. Ebyen, se konsa, manzè sispèk gon moun te vin nan bous lan. Lè l ouvè zye l, li pa t wè pyès kòb. Li menm ankò kòm yon manman sitirèz, li pa di anwo, li pa di anba. Paske tout sa pitit lan fè bon pou li, paske se yon pitit li renmen anpil. Yo toujou di w sa. Lè w gen yon timoun, si tout fwa ke ou pa korije l depi alavans, ebyen si tout fwa ke ou pa kriye, ebyen li menm l ap fè w kriye. Paske timoun yo kote w wè yo la, yo pa bon timoun. Ebyen se konsa misye t ap mache vòlè pasi pala. Dam sa a vin kot manman l pou l vin pote l plent pou li, pou l fè konnen misye rantre lakay li, misye vòlè. Ebyen manzè kòmanse fè deta avèk fi a, l ap fè fi a konnen ke pitit li pa vòlè, pou fi a chèche yon lòt moun. Valè moun k ap rantre lakay fi a, kòman fè se pitit li a, pou fi a chwazi di ki vòlè bagay li. Fi a di vwazin, se sèl pitit ou a ki rantre lakay mwen kòm etranje, m ap chèche afè m pa wè l, se li k pou pran l. Ebyen li t ap fè detay sou fi an, li t ap joure fi a byen joure, l ap fè fi a kwè ke pitit li li menm, pitit li pa ka vòlè. Li te rantre tou fache, li te vrèman nève lè l te rantre, li te jwenn pitit li avèk yon fi. Pandansetan, li gen yon chèn, li menm l ap chèche chèn nan depi iks tan l pa janm ka jwenn chèn nan. Poutan, misye gentan vòlè chèn nan, li pote bay mennaj li. Sepandan l pral gade byen, lè l manyen, poutan li wè chèn li an nan kou demwazèl la. Men jis pou l pa fè pitit li a wont, li di, Waw, chèn ou bèl wi, men manti, li gentan konnen ke se chèn li an ti gason an vòlè pou l pote bay mennaj la. Waw! Mezanmi paran yo, Si nou pa vle jan de ka sa yo rive nou, pran timoun yo depi alabaz. Paske timoun yo se menm jan avèk yon pye bwa ki kwochi. Depi li fin grandi, ou pa ka dekwoche l ankò, enben se konsa timoun yo ye. Tout sa yo te renmen fè depi nan timoun, lè yo vin gran, se li y ap kontinye fè. Ou te aprann timoun nan fè byen, l ap kontinye fè byen. Ou te aprann li fè mal, l ap kontinye fè mal. Se konsa, yon bon lè, bon demwazèl lakay li konsa, gon dam ki te vin kote l k ap kriye, ki di, "Madam, pitit ou a gen pwoblèm, pitit ou an danje." Kounye a li di, "Kòman, sa k pase?" Li di, "Wi, mwen wè yon moun kòmsi ki genlè bare pitit ou a k ap pran yon bagay." Li di, "Non, pitit pa l la pa ka fè jan de bagay sa yo." Dam nan di, "Vwazin, ann ale. Zòrèy pa konn pi long pase tèt." E se konsa vre, yo te kouri pou yo t al gade kisa k te pase. Ebyen, lè yo te kouri, misye li menm, k ap eseye wè pou l wè si l a vòlè yon motè, swadizan, kòm mwen pa fin konnen sa l ye byen non, l ap eseye wè pou l a vòlè l. E se konsa, mèt bagay la li menm, ki te parèt, misye te kouri. E nou konn tande vòlè gen taktik, li t ap fè tout sa k te depann de li pou moun yo pa t arive kenbe l. Li te vire, li te tounen, li te fè tout sa k te depann de li. Men malerezman, jou sa a pa t jou misye, se jou pou yo te kenbe l kanmenm. Nan tan misye pral fè yon virewon, ebyen, yo gentan poze lapat sou misye. M pa bezwen di nou. Apèn manman t ap parèt, epi manman t ap kriye, l ap di, "Lage pitit mwen! Lage pitit mwen! Pitit mwen pa fè yon bagay konsa, n ap akize l, lage pitit mwen!" Ebyen, malerezman, pitit lan te di manmi, "Ou mèt ale. Paske sa ke yo di m fè a, mwen fè l vre." Li di manmi, "Ou mèt ale wi. Ki wont sa?" Ebyen, se konsa yo te mete misye nan kavo machin nan. Ebyen, se lè sa atò, manmi ap reyalize ke l te fè yon gwo gwo erè nan lavi l. L ap reflechi, l ap di kèt, nan moman ke li te piti, lè m t al achte avè l la, lè mesye a te di m konsa ke l te pran ti chiko a, mwen te sipoze fè l remèt chiko a. E nan tan sa, si m te fè l remèt chiko a, ebyen li pa t ap grandi avèk move abitid sa a, li pa t ap grandi avèk mès sa a. Videyo sa a se pou tout paran, tout futur paran ki gen pitit nou ke nou gen pou n leve ou pito ki gen pitit n ap leve. Evite kite timoun yo grandi avèk vye defo. Paske si w pa kriye jodi, y ap fè w kriye demen kanmenm. Si toutfwa ke ou te renmen videyo a, e ou potko abòne avèk paj lan, pa bliye abòne. Like videyo a, kòmante, e tag yon paran pou vin asiste videyo sa a avèk ou.